Pwofèt Mackenson fè tout moun sezi ak aksyon sa. Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rantre lakay ou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la. 20 septanm 2025 ki sot pase a, pwofèt Mackenson Dorilas ki pase de prezantasyon, yon pwofèt anpil moun konnen pou deklarasyon ostil li anvè pastè legliz yo, ta pral etone tout moun kote nou te kapab remake pwofèt Mackenson nan yon seremoni nan okazyon anivèsè Anperè Jacques Dessalines kote pwofèt Mackenson te nan mitan yon bann masonlòj, ongan, kabalis tout kalte e pwofèt la li menm li t ap chante. Wa lonje men w touche Desalin pandan l ap pase. Wa lonje men w touche Desalin pandan l ap pase. Pandan pwofèt lan ap di nou ipokrit twòp, e pandan ke Desalin ap pase nan mitan nou, nou pè touche l. Lè nou ale nan Miche 5, Miche 4, vèsè 5, Tandis que tous les peuples marchent chacun au nom de son Dieu, nous marcherons, nous, au nom de l'Éternel notre Dieu, à toujours et à perpétuité. Donk, sa montre nou ke Bib lan di l, chak moun, pastè e pwofèt, eksplike yo pou mwen. Chak pèp gen dye pa l. E pa mwen k di l, li biblik. Chak nasyon gen dye l. E dènyèman nan predikasyon m, mwen di, si mwen menm, antanke Ayisyen, se menm dye m gen ak blan yo, poukisa y alèz konsa epi m pa ka alèz? Se e paske m jete pa m nan, m pran pa yo a, pa yo a genlè pa konnen. Ban m chache pa m nan. Touche Desalin pandan l ap pase, wa lonje men w, touche Desalin pandan l ap pase. Wa lonje men w touche Desalin pandan l ap pase, ebyen se konsa pwofèt Mackenson li menm ak ekip pa l t ap onore papa nasyon an, sa ki ta pral parèt inakseptab nan je anpil obsèvatè ki yo menm estime pwofèt Mackenson li menm montre vrè vizaj li. Nan kad emisyon sa a, n ap genyen pou n tande pastè Jean Stevenson Condé ki li menm fè konnen gen anpil moun ki rele l pou mande l reyaji sou aksyon pwofèt Mackenson nan, youn anplis de sa l abitye fè deja. N ap raple nan peryòd fèt Gede a, pwofèt la li menm li te nan yon seremoni Gede. Men pastè Jean Stevenson Condé reyaji sou sa k pase a. Genyen tou pastè Malory Laurent k voye yon pwen. San l pa t site non moun, men pastè Malory fè konnen Bondye kòmanse avili yo. Avan n rive sou pastè Jean Stevenson Condé, ann nou tande pastè Malory Laurent li menm kòman li te konsevwa sa k pase a. Nou pa enterese ak la parole de Dieu. Sa k fè mèsenè anvayi nou konsa, yo toupatou. Men Bondye ap avili yo o non de Jezi. Ann gad nan Pwovèb 2 vèsè 12, kisa l di? L'homme de bien obtient la faveur de l'Éternel, mais l'Éternel condamne celui qui est plein de malice. Li di, l'homme de bien, l'homme de bien obtient la faveur de l'Éternel. Mais l'Éternel condamne celui qui est plein de malice. Depi yè maten, moun de byen, Bondye pral idantifye moun de byen kòm moun ki jis, ki jistifye par le sang de l'agneau, ki de byen, ki de byen, ki respekte la parole de Dieu. Jan nou di l, pastè Jean Stevenson Condé pale, li reyaji sou aksyon pwofèt Mackenson Dorilas la ki te prezante l nan yon seremoni avèk plizyè ongan, manbo, masonlòj, kabalis tout kalte. nan lide pou te onore Jean-Jacques Dessalines, enben sa ki ta pral parèt yon jan flou nan je yon pakèt moun k ap swiv, ki mande kòman levanjil la li menm li fè melanje avèk moun sa yo. Rete konekte nan tande pastè Jean Stevenson Condé, n ap tann reyaksyon, n ap tann kòmantè w. Babay tout moun, à très bientôt. Tchaw tchaw. Bonjou, bonswa pèp ayisyen, tou depandamman de lè w ap tande emisyon sa a jodi a. Nou salye w dans le nom précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Comme vous le savez bien déjà, c'est le pasteur Jean Stevenson Condé, l'apôtre de Jésus-Christ, le pasteur révolutionnaire, l'infatigable missionnaire, ki vini pote pou ou maten an yon emisyon tou nèf sou demand ou. Emisyon sa a, nou vini pote l pou ou paske anpil moun kapab konstate sur les réseaux sociaux, nou kapab wè ke Mackenson Dorilas, ki se yon fo pwofèt ame selès oubyen ki an kèlke sòt gen yon videyo ki viral sur les réseaux sociaux kote ke li nan yon seremoni avèk yon bann franmasyon ougan. Donk, se yon pwofèt ame selès ou le christianisme céleste. Sonje byen ke mwen te eksplike nou nan plizyè emisyon kote ke mwen te ban nou orijin ame selès la oubyen krisyanis selès ki sòti nan peyi Benen, kote ke pwofèt la rele Samuel Bileu Ochofa. Mwen te eksplike nou dat de nesans li, kote l sòti e kòman relijyon sa a te fè fin fòme o Benen. E mwen te di nou ke le christianisme céleste ki vin rive an Ayiti, mwen di w ke ce sont des esprits de l'air, des esprits de fausse prophétie, de miracle ki gouvène l. Donk, li se yon melanj de vodou et de Bible. Li gen vodou ladan l, li gen kabal jwiv ladan l, li gen la franmasonri ladan l, li gen wozkwa ladan l e la maji ejipsyèn. Donk, nou wè pwofèt Mackenson avèk pil franmason ougan sa yo, yo tou de nwa, y ap fè reyinyon, y ap fè egzibisyon. Donk, nou menm sa pa etone nou ditou. E tout moun ki konn tande nou byen, yo te deja konnen pozisyon nou sou dosye sa. Donk, anpil moun rele nou, yo rele nou, yo mande nou pou nou fè emisyon sou sa, pou nou esplike yo pli klè fenomèn sa. Pou antèn yo kapab eklere, pou yo kapab konprann egzakteman ni fo pwofèt ame selès sa ki toujou ap fè tèt li pase pou pi bon, k ap kritike lòt pastè yo, okenn pastè pwotestan pa bon, se li menm ki pi bon. Donk, pastè pwotestan yo se vòlè. Pandansetan, lè l ap pale dosye sa yo, anpil moun ki gen am yo mal afèmi, jan l di dans la deuxième épître de Pierre au chapitre 2, enben yo kwè nan sa l ap di a, san ke moun yo pa rann yo kont pou yo gen yon espri de disèneman, pou yo wè ke li menm k ap kritike pastè pwotestan yo, li menm l ap fè pi mal. Donk, yon moun ki di ke l ap fè yon revolisyon, l se yon revolisyonè, li pa ka yon kòwonpi, e li menm li pa ka nan menm bagay la, e li pa ka ap fè sa ki pi mal toujou. Donk, e nou konnen ke li te deja pran yon inisyativ. Mackenson Dorilas te pran yon inisyativ kote ke li te di ke l ap fè konbyen jou de pwòpte nan kapital Pòtoprens lan. Nou menm nou te bat bravo, nou te di wi, nan pati sa a, l ap byen fè. E si tout sektè pwotestan, tout pastè yo te mete tèt ansanm pou yo te fè sa, nou t ap gen yon Ayiti ki pwòp, nou t ap gen yon Pòtoprens ki pwòp. Paske lè n ap gade jan Pòtoprens sal, n ap gade vil Okap, nou vin pa genyen dinite ankò. Si w moun ap di ke w sot Okap ou fyè, se paske w se yon moun ki gen san kochon an nan san w, paske bagay yo vin mal, bagay yo vin grav e yo vin gravman grav. E si n ap gade e Pòtoprens tou, jan peyi a sal ak fatra, pousyè, labou, donk se kòmsi pa gen gouvèneman, pa gen Ayisyen k ap viv nan peyi a. Nou chita fè konprann ke nou se premye pèp nwa endepandan, pandansetan nou gen yon peyi ki sal nan boul figi nou la, nou pa janm fè anyen. Donk sè grav. E inisyativ sa a ke Mackenson Dorilas te pran pou l te netwaye peyi a, e inisyativ ke l te pran tou pou l te ede de moun ki pa t gen metye ale nan lekòl pwofesyonèl, nou aplodi l. Paske menm lè li se yon fo pwofèt, se vre, li sèvi avèk espri de lè, li dan la franmasonri, men si l fè yon bagay ki bon, nou pa ka di, nou pa ka nye l, nou pa ka di non sa l fè a pa bon. Paske nan lòm nan, se de pwisans ki gouvène l. L'homme n'est ni ange ni bête, comme l'a si bien dit l'ange Blaise Pascal. Lè pou l fè bèt, li fè lanj, lè pou l fè lanj, li fè bèt. Se nan rezon sa a ki fè apot Pòl di nou, li gen de fòs kontrè k ap lite nan li. Lè l ap goumen pou l fè byen, li wè mal la parèt. Donk nou menm, nou gen yon lit enteryè ki n ap mennen ak nou menm. Men sa pa vle di pou otan tou. pou nou kite Satan antre nan nou, pou nou antre nan franmasonri, pou nou antre nan mache kay ougan, kay manbo, pou n ap fè sa k pa sa, pou n ap fè 9 tounen 0, pou nou vin tounen mafya eklezyastik. Donk, se pa yon rezon, paske nou gen de fòs k ap goumen nan nou, epi pou nou kapab an kèlke sòt fè tout deriv sou pretèks ke de fòs ap goumen nan nou. Sonje byen, selon Jacques chapitre 4 le verset 7, li di, Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. Bondye mande nou pou nou soumèt tèt nou ba li, pou nou reziste ak dyab la, ak tantasyon l, ak konvwatiz de la chair, pou nou reziste, epi konsa nou kapab, dyab la li menm kisa l ap fè, li prale trè lwen, trè lwen, trè lwen de nou, li prale lwen. Donk, nou genyen dans le livre de Jean la triconcupiscence. Fòk nou lite kont triconcupiscence sa yo. Convoitise des yeux, l'orgueil de la vie et les passions ki nan kò nou k ap domine nou. Sa vle di désir la chair. Donk, à la lumière de la parole, nou pral wè avè w kisa sa vle di. E ki kote melanj vodou, franmasonri ak kabal jwif sa a sòti. Nou konnen ke moun sa yo ki melanje vodou, franmason avèk e ki nan kabal jwif tou k ap entèpele espri de lè. Enben, apotre Pòl nan Kolosyen 2 vèsè 18 li pral pale avè yo. Li pral di que personne, sous une apparence d'humilité, ne vous ravisse à son gré le prix de la course, tandis qu'il s'abandonne à ses visions et qu'il est enflé d'un vain orgueil par ses pensées charnelles. Donk, moun sa yo ba w yon aparans imilite. Donk, yo menm, pandan yo ba w aparans imilite sa a, yo gen yon culte des anges. Yon culte des anges, se egzakteman sa w wè e Mackenson ap fè la. Sa vle di, ou wè l nan mitan franmason ougan, y ap entèpele espri, y ap fè tout bagay, mesye abiye tou de nwa, yo rele sa culte des anges. Nan culte des anges lan tou, ou jwenn les prêtres de l'église catholique, ou jwenn les prêtres orthodoxes, moun sa yo nan culte des anges rèd. Paske lè y ap pale w de sen, y ap pale w de manman Mari, y ap pale w de bagay sa yo, se pa bagay yo ki gen anyen pou yo wè avèk Jezi Kris, ki gen pou yo wè avèk levanjil di wayòm, men se anj ki kache dèyè bagay sa yo, sa vle di des anges déchus. Nan levanjil Jezi Kris la selon labib, li pa pèmèt pou yon moun priye yon anj, li pa pèmèt pou adrese w a yon anj. Donk dan legliz katolik, dans la liturgie de l'église catholique, nou wè gen yon pakèt liv kote yo di w pou w priye tèl anj, si w priye tèl anj, l ap bon tan kòm si w gen yon blesi pou w geri, tan kòm si w gen yon blesi, yo di w priye Sen Loran pa egzanp. Donk, li enpòtan pou nou konnen ke sa yo, se sa ke Kolosyen 2, 18 ap pale ki rele culte des anges lan. Donk, moun sa yo ki nan culte des anges lan, yo parèt avèk yon sòt d'apparence d'humilité. Yo parèt moun ki enb. Enben, kisa yo fè? Yo retire w nan vrè levanjil Jezi Kris la, kote ke yo detache w de la parole de Dieu qui est la Bible, epi yo mete w nan yon pakèt pratik ezoterik, nan yon pakèt pratik mistik ki pa gen anyen pou wè avèk pawòl la. Donk, atansyon, fè trè atansyon, paske Jezi Kris pa lwen retounen. Si l jwenn ou nan yon pratik ki andeyò de la Bib, li jwenn ou nan yon pratik ekstra-biblik, wa va pèdi nanm ou, wa va al boule dan lanfè. Donk, ou konnen ke notre ministère, c'est un ministère de d'enseignement, de prédication, de libération et de guérison divine. Donk, nou genyen pwochèn emisyon sa nou pral fè, kote ke nou pral ekspoze pou ou tout vèsè biblik, tout tèks biblik, kote ke ou kapab priye ladan yo, epi ou kapab jwenn gerizon. Donk, rete atantiv, emisyon an pral vini talè. Donk, pou nou kapab ede w nan pwoblèm ke w ap rankontre, ke w ap simonte. Gen moun ki pran nan dòmi des aliments mystiques, des aliments diaboliques. Lè nou pale de aliman mistik, aliman dyabolik, nou pale de moun k ap manje nan dòmi. Donk, ou menm k ap manje nan dòmi, se pa yon bon bagay. Ou pa gen dwa wè w manje nan dòmi. Ou menm ki ap wè mò nan dòmi, ki ap wè w nan simetyè, k ap wè w nan bitasyon, ki malad, ki genyen yon fòs k ap mache anndan w tankòm yon bèt, ou pa kapab geri, ou santi ke ou pèdi somèy, ou vin gen ensomni, ou toumante, ou menm tou ki gen pwoblèm de memwa, ou ap bliye, ou pa ka chanje, chonje anyen, ou gen, ou vin Alzheimer, enben wa va rele nou, konsa na va priye pou ou, dans le nom précieux de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ, wa va jwenn libète, wa va geri, e au nom de Jésus-Christ de Nazareth, tout dyab ki rasyal ki kenbe w, wa va plonje w nan pwofon labim, na va plonje w nan pwofon labim, au nom de Jésus, wa va jwenn libète. Ou kapab kontakte nou, se nan nimewo WhatsApp nou ki se nimewo dirèk nou tou, c'est le 7 54 276 14 72. Je le répète encore, 7 54 276 14 72. Ou ka rele nou tou, e ou ka ekri nou tou nan lòt nimewo sa ki se WhatsApp nou sèlman, ki se 754 248 67 79, 754 248 67 79. Rele nou, antre an kontak avè nou, na va ede w nan tout pwoblèm espirityèl ke w ap simonte, ou menm ki gen yon pèsekisyon familyal, maryaj ou ap kraze, ou menm ki bezwen marye tou, ki poko kapab marye, tout bagay fèmen devan w, ou menm kote w ap travay la, depi w rive nan yon travay, ou pa ka rete, yo voye w jete, bon, se pou w antre an kontak avè nou, na va priye pou ou, epi Jezi Kris, par le biais de l'évangile de la croix, qui est une puissance pour le salut de tous ceux qui croient, ebyen konsa wa va libere au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Selon la première épître de Paul aux Corinthiens, au chapitre premier, le verset 18, li di, la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent, mais pour nous qui sommes sauvés, elle est une puissance de Dieu. Donk, levanjil la se pwisans, levanjil la se fòs, levanjil la se libète pou moun ki kwè. Ou menm ki kwè, se pou vin benyen nan san Jezi. Antre an kontak avè nou, wa va jwenn libète. O non de Jezi-Kri de Nazarèt. O non de Jezi-Kri de Nazarèt. Na va ede w tou si w gen yon kesyon, yon sijesyon ke w genyen. Na va tande w e na va oryante w o non de Jezi-Kri de Nazarèt. Epi wa va geri, wa va sòti nan pwoblèm sa yo. Fòk nou di w byen ke doktrin ame selès sa a, li sòti nan peyi Benen avèk Samuel Bilérou Ochofa. Samuel Bilérou Ochofa se te yon jèn ti gason, lè l te fèt e ke papa l te gen revelasyon ke ti gason sa a li pral vin yon pastè. De se fè, te gen yon pakèt misyonè ki sòti ann Ewòp, pli patikilyèman nan peyi Laswis e Bèljik e Frans. Enben, misyonè sa yo, yo te vini mete legliz refòme lòt bò a nan peyi Benen. Sa te vin fè ke papa a, li te konfye jèn ti gason sa a a misyonè sa yo. Men, ti gason an, yo te mete l fè yon seri de travay ki di, kote ke pou yo te konstwi legliz, e ti gason an pa t ka reziste a travay di sa yo, sa te vin fè misyonè yo te remèt papa l li. Men papa a, ki te nan yon bòn entansyon selon revelasyon l te fè a pou pitit la te vin pastè, enben, li al achemine l avèk yon lòt gwoup misyonè toujou. Sa te vin pa mache. Enben, se konsa, nou konnen ke lè yon moun gen apèl sou lavi l pou l vin sèvitè Bondye, se konsa Satan konnen tou, Satan vle devye l. E kite m di w sa klè, Ou wè gen anpil moun, ou pral etone, ou wè gen anpil moun ou wè ki ougan, ki manbo, ou wè gen anpil moun ki nan franmasonri, ki di w yo pa renmen Bondye, se moun yo ki gen apèl Jezi Kris sou lavi yo, men Satan mete yo deyò nan fimen sigarèt, nan enkredilite, epi li devye yo nan lòt sans. Se sa k fè w konn wè dèfwa gen de moun ki te ougan, gen de moun ki te ap fè de bagay sal nan mond lan, otomatikman l vin jwenn a Jezi, ou wè Jezi pwòpte l, epi aprè kèlke tan, ou wè Bondye ap itilize l d'une façon extraordinaire. Ou menm ou ka di, se pa entèl Bondye ap itilize konsa, enben se li menm, se li menm menm, jan w wè pastè Zoom Derisier konn di. Donk, jèn gason sa a, papa l te pran l, papa l pase avè l nan plizyè kote pou l ta kapab jwenn èd, li pa t kapab jwenn èd. Definitivman, jèn gason sa a te vin resevwa yon fòs. Fòs sa a, se te yon fòs kote ke l te kòmanse ap bay fos pwofesi. Li te kòmanse ap bay pwofesi, li te kòmanse ap geri malad, malad te kòmanse ap, li te kòmanse ap touche malad, y ap geri. Kòmansman e mirak sa yo pral fèt se lè ke e jèn gason an pral monte sou yon piwòg. Epi chofè k ap kondi piwòg la, li pral kite yon lak oubyen yon flèv nan peyi a, li pral travèse. Pandan chofè a li sou li sou piwòg la, li pral gen yon gwo vant fè mal. E pandan l gen gwo vant fè mal la, kiyès ki pral mete men sou li, ki pral geri l? Se te Samuel Bilérou Ochofa ki te, e an kèlke sòt, pitit mesye a nou te di w ki te gen revelasyon pou l te vin pastè a. Enben, se konsa, lè yo rive sou tè nan rak bwa, enben, nèg piwòg la vin pè, paske l wè yon timoun gen tout pouvwa sa a, li mete Samuel Bilérou Ochofa atè, epi li retounen l al fè wout li, l kite l atè a. Enben, se la Samuel Bilérou Ochofa a pral tonbe priye. Nan tonbe priye, li pral fè rankont avèk twa gwo demon. Li pral fè rankont avèk yon sèpan mawon, lè l leve, lè l ouvè zye l, li pral wè yon sèpan mawon bò kote l. Li pral wè yon makak blanch, epi li pral wè yon zwazo ki gen zèl pwenti. mwen yo, m ap retounen di w. Yon sèpan mawon, yon zwazo ki gen zèl egi avèk yon makak blan. Donk, se 3 demon sa yo ki pral sòti dan lemond astral, ki pral pale avèk pwofèt Billy Oshoufa, e yo pral di l konsa, li pral fondatè yon relijyon, e relijyon sa li pral pran tout lemond, e relijyon sa pral fè anpil mirak, e li menm ki pwofèt prensipal relijyon sa ki pral pran tout peyi Afrik yo, li pral vin yon moun ki trè rich e trè enpòtan. Depi lè sèpan mawon sa, avèk makak blanch sa, zwazo ak èg egi sa, li fin pale avèk Samuel Bilirou Ochofa, yo tou disparèt, epi Samuel Bilirou Ochofa vin kòmanse ap fè mirak. Lè l kite rak bwa a, li jwenn yon lòt piwòg mete l sou tè, enben depi l desann sou tè a, se konsa l kòmanse fè mirak, li kòmanse geri malad, li kòmanse chase demon. Donk, le krisyanis selès sa ki pran nesans o Benen, pou moun ki pa konprann ki sa m ap di la a, ki peyi m ap pale, le Bénin c'est un pays de l'Afrique de l'Ouest. Li pataje fwontyè avèk le Nigeria. Donk, Benen se peyi kote Toussaint Louverture te sòti. Sa vle di gran paran Toussaint Louverture. Sa vle di nou menm Ayisyen, nou gen ras, nou gen fanmiy lòt bò a. Se sa k fè w wè, lè w gen yon seri de pwofèt ame selès, ou wè k ap fè tout mirak sa yo, yo konekte avèk dèzespri, yo menm ki sòti nan peyi Benen, e Samuel Bileu Ochofa te konn sèvi, e se li menm ki fè li vin pwofèt e ki vin epapiye relijyon krisyanis selès sa atravè lemonn. Donk, relijyon krisyanis selès sa, li gen yon melanj de Bib e de vodou e de kabal jwiv e de franmasonri ladann. Ou jwenn tout sin franmasonri yo mezanmi. Pa egzanp, nou genyen letwal 5 branch ki è le pentacle de Salomon. E mizilman yo rele l le Atelmi Soulemand, ki genyen les 5 esprits de la mort, Jibeli, Jibelas, Michidad, Azrayèl. Li anndan relijyon krisyanis selès sa, nou menm ann Ayiti nou rele l, nou rele l ame selès. Donk, demon sa yo, franmason yo sèvi avè l pou yo kapab fè moun fè aksidan, ce sont des démons ki bwè san, ki fè tout bagay. Anndan krisyanis selès la, yo sèvi avèk bouji, yo sèvi avèk balèn, tout sa ou wè yo sèvi lakay ougan, donk relijyon krisyanis selès la ki ame selès ann Ayiti a, li sèvi avè l. Mesye sa yo gen pou pratik, yo renmen fanm anpil e yo trè parese. Paske se espri sa ki nan yo a ki fè yo parese, ki fè yo renmen fanm konsa. Donk, pwofèt Bilewou Ochofa sa, li te an kèlke sòt epapiye relijyon ame selès sa nan tout Afrik la. E menm isit Ozetazini, genyen dè Afriken ki pratike menm relijyon sa. Menm an Frans, menm Kanada, menm Bèljik, relijyon an epapiye atravè lemonn, menm jan ou wè sèpan mawon an avèk èg, avèk èg zèl pwenti a, avèk makak blan an, li te di ke l pral epapiye a, sa fèt konsa. E relijyon sa a, li vin rive Ayiti nan ane 1900 konbyen yo. E nou vin jwenn dè pwofèt ame selès enpe patou. Mesye sa yo fè mirak, yo monte sou tèt montay, yo voye moun bwè sesi, bwè sela. Anpil moun ki an difikilte, ki malad, k ap soufri, yo jwenn gerizon nan men mesye sa yo. E kite m di w, la maladie depuis dans le temps de la Bible, nou te genyen les problèmes de l'homme. Nou erite maladi pa peche adamik, peche Adan e Èv, or le péché originel. Donk, depi w moun malad, li la pou l chache solisyon, paske maladi pa dous. Se sa k fè lè moun nan li gen pwoblèm, li fè chemen ka ougan, li fè chemen a misilès, li pa bezwen konnen ou menm k ap tande l, k ap anseye l Labib, paske sa ke l bezwen, se geri l bezwen geri. Enben, m ap di w, ou menm k ap chache mirak, k ap chache gerizon, konnen byen dèyè gerizon sa a w ap chache a, enben, Satan ap tann ou pou l tann on pyèj pou ou, paske à la table du diable, il n'y a rien de gratuit. Donk, n ap di w ke Satan li menm nan riz li, paske l trè rize, il est le père du mensonge, li mete pwofèt ame selès sa yo nan wout ki vrèman difisil, paske nan pyèj li mete yo a, li fè yo fè mirak, li fè yo gen anpil fanm k ap mache dèyè yo, e nan peyi Dayiti gen anpil nan mesye sa yo ki fini mal, paske fo pwofèt la, li pa janm fini byen. E n ap di w ke nan peyi Dayiti, gen anpil nèg sa yo nan pran fanm san kontwòl, genyen ki mouri nan sida, genyen ki pran sifilis, genyen ki pran blenoraji, genyen ki fini mal. Paske lè Satan fin itilize w, enben se konsa ou pase, ou fini mal. Enben se menm jan avèk moun ki fòme relijyon sa a, ki rele Samuel Bilérou Ochofa, Beninwa sa a. Enben, Beninwa sa a, li mouri nan yon aksidan sur la route d'Ibadan. Li te gen 14 fanm, mezanmi. Li te gen 14 madanm. E li te chaje pitit. Jis kounye a, li plen pitit. Gen ladan yo ki vin pwofèt Ame Selès menm jan avè l. Donk, pa gen anyen de sentete nan bagay sa a. Pa gen anyen de Bondye nan bagay sa a, paske se yon melanj de vodou, de la franc-maçonnerie, de la cabale juive, de la rose-croix, etc. et du yoga avec les rituels pratiques égyptiennes et orientales. Donc, c'est la magie orientale pure. Se sa k fè nou kapab wè pwofèt Mackenson avèk tout akolit franmason l yo, ke yo menm yo se menm bagay, nou wè yo nan egzibisyon, yo nan seremoni, yo nan rityèl ansanm. Donk, se pa t janm yon vrè pwofèt, se pa t janm yon pwofèt de Dye vre, men se yon moun ki te enprenye avèk espri dans la franc-maçonnerie, des esprits astraux, des esprits, des démons ki pwisan. E se sa k fè nou wè, li mete, li vle mete Labib sou kote, li pale kont Labib nan emisyon l yo premyèman, e li gen ase odas lè l monte pou l ap pale tout pastè mal, epi pou l fè w konprann tout pastè yo se vòlè, y ap pran ofrann, y ap fè sesi, y ap fè sela, e li menm l ap fè menm bagay la, e li menm li nan idolatri, li nan des pratiques magiques orientales. Donk, moun ki pa konprann, mwen espere ke w konprann. Donk, peyi Benen, jan nou di w la, se peyi ki sòti an Afrik de Lwès, se yon peyi ki sitiye an Afrik de Lwès. Donk, se ladan l Tousen sòti. Li te rele Wayòm di Dahomey, lè y ap pale w de tribi dè Zarawa, dè Zarada, le tribi dè Zarada, kote ke Tousen Louvèti sòti, notre très cher Toussaint Louverture, le premier des Noirs. Donk, se la, oke, fòs mistik sa a sòti, se la fos relijyon sa a sòti. Gen anpil fos relijyon nan mond lan. Ann pran pa egzanp le Mormon, ki fòme pa pwofèt sa a ki rele Joel Smith. Donk, ou konnen, Smith, li te yon moun, oke, ki te fè dè revelasyon. Kote ke li te reve ke gen yon liv nan Amerik di Nò, nan yon kolin. Liv sa a se yon liv ki genyen, an kèlke sòt, dè revelasyon. Epi, li ale, l al chache liv sa a, li jwenn li vre. Men, se te espri Atlant e Tayino ki t ap pale avèk, ki t ap pale avèk misye. Donk, espri Atlant e Tayino sa yo, se yo menm ki danse nan tèt Beyatris, ki fè w wè Beyatris ap pale yon pakèt lang tèt chaje, e li kapab fè gerizon, li ka fè yon pakèt bagay. Donk, espri sa yo bay revelasyon. Espri Atlant e Tayino sa yo. Ce sont des esprits des Indiens, les aborigènes te konn sèvi lè yo te sou tè a. Donk, sa vin fè ke relijyon mòmon sa a, li vin genyen de liv. Li genyen Labib yo sèvi e yo genyen le Livre des Mormons. Donk, depi se relijyon ou wè ki genyen yon liv sou kote, akote Labib, ke yon pwofèt te swadizan ekri, e ki di w ke liv sa a li gen menm fòs ak Labib, oubyen jan Mòmon yo di a, Mòmon yo di w konsa liv sa a, li konplete sa ki pa gen nan Bib la, li vin konplete l. Donk, se yon relijyon ki fos, e se yon relijyon ki achi fos, ou pa ka rete kote konsa, w ap mete nanm ou an je. Donk, se sa k fè, devan tanp Mòmon an, ou wè li gen yon zanj ki se akanj Mowoni. Donk, akanj Mowoni sa a, yo venere l. Se e yo menm, yo fè batèm pou lèmò. Sa vle di, si w gen yon moun ki mouri ki potko batize, yo batize yon moun ki vivan nan plas mò a. E nan Epit de Pòl o Korentyen, apot Pòl t ap denonse pratik sa a ki t ap fèt dan lantikite, dan legliz primitiv, kote ke anpil moun ki te mal konprann levanjil la, yo t ap fè sa yo rele le baptême pour les morts. Donk, se yon fos relijyon ki pa kanpe sou anyen, ki nan anjewoloji biblik, ki epapiye sou latè avèk yon fo pwofèt, menm lè w wè Mòmon an, li gen gwo legliz, li gen gwo tanp, se paske l genyen pwisans ekonomik amerikèn nan dèyè l, ameriken yo, yo envesti anpil lajan nan li, men se culte des anges, pa gen anyen ki genyen Bondye ladann ditou, ditou, ditou. Lè nou al pran les Témoins de Jéhovah tou avèk Russell e Rutherford, se menm bagay la, se de fo pwofèt ki sòti dan la franc-maçonnerie, ki di yo jwenn dat Jezi Kris ap retounen, yo fè bib pa yo, yo di Jezi Kris pa t mouri sur la croix, se sa k fè levanjil Temwen Jewova a li fo, e li pa gen anyen de serye ladann, paske yo menm yo di ke Jezi pa mouri sou kwa, se sou yon poto, e tout kote nan Bib la ki di Jezi Kris mouri sou kwa, yo ranplase l, yo mete poto, sa vin fè ke Bib yo a se yon Bib ki fos, e yo retire 39 vèsè ladann. Tout kote ki pale ki di ke moun yo, yo te priye Jezi, yo efase l. Tout kote Jezi te fè mirak pa lapriyè yo, yo efase l, paske Temwen Jewova a, li pa kwè nan priye pou moun. Tout sa yo se son de fos relijyon k ap mennen moun dwat nan lanfè. Batèm yo a pa kanpe sou anyen, epi Bib yo a manke pakèt vèsè, e levanjil yo a san pwisans, paske li pa genyen lakwa ladann, yo di w Jezi Kris pa t mouri sou lakwa. Ò, Jezi Kris te bèl e byen mouri sou lakwa, paske lakwa se yon envansyon womèn ke Satan te antre nan Women an, li fè l envante l, se yon fason pou l te tiye kriminèl. E lakwa sa a ki te malediksyon, Jezi Kris mouri sou li, li venk Satan e sè demon sur le bois infâme du Calvaire. Donk, Jésus Christ est le vainqueur et triomphateur des démons. Donk, Jezi Kris pa lakwa, li venk tout demon. Se sa k fè, nan Kolosyen 2, vèsè 14, 15, li di klèman, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, il l'a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations et les autorités et il les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Amèn, alelouya, glwa. Ce Jésus qui a triomphé des démons sur la croix, Ebyen, se li menm ki ban nou lavi etènèl pa son san presiye. Donk, le sang de Jésus gen pouvwa, le sang de Jésus gen otorite. Nou jwenn les Adventistes du septième jour tou, ki se yon relijyon dyabolik ki chaje demon anndan l. E lè y ap batize moun yo nan legliz advantis, demon yo anbranl. E pastè advantis la, li pa gen okenn rekonesans, li pa gen okenn apèl bò kot Bondye. Se yon moun ki jis antre nan yon sistèm relijye, yo ansenye l yon pakèt fos doktrin, epi l vin anseye moun fos doktrin, vin mete moun nan yon fo saba jou samdi, ki pa saba ditou. Parayè, samdi nou genyen la, se Women an ki bay li nan kalandriye solè ke l vin bay la. Enben, ou vin jwenn Ellen White, Muller, kote ke moun sa yo, yo te di yo jwenn dat Jezi Kris ap tounen. Jezi Kris pa t janm tounen nan dat la vre. Yo fè yon fos relijyon, ranmase lajan, koupe ponyèt moun ki baze sur le mensonge, enben yo kite relijyon advantis sa a, yo tounon nan saba, nan obsèvasyon lalwa, or yo menm, yo pa obsève lalwa vre, paske lalwa di, Celui qui mettra ces choses en pratique vivra par elles, e lè w te konn fè adiltè nan tan lalwa, alò jwif la byen antandi, paske se pou jwif lalwa te ye, enben yo te konn tiye yo, yo te konn lapide yo ak kout wòch. Nou menm nou pa sou lalwa, nou sou lagras, e jou legliz la, il est le premier jour de la semaine, selon le calendrier juif ou calendrier lunaire, selon le Psaume 104, verset 19, 20, il a créé la lune pour marquer le temps et les époques, le soleil sait quand il doit se coucher. Donk, nan optik sa a, n ap di w ke, enben, e advantis la se yon fos relijyon ki baze sur culte des anges et mauvaise interprétation biblique, e menm jan mòmon an tou li gen li le livre sacré des Mormons, yo menm yo genyen la tragédie des siècles ke Ellen White ekri, e selon yo menm, yo fè w konprann trajedi dè syèk la, li gen menm fòs ak Labib. Donk, yo pran revelasyon yo de kote nan Labib avèk trajedi dè syèk. Donk, depi se relijyon ou wè ki gen de liv l ap pwize, donk se yon fos doktrin li ye, se yon fos relijyon. Ou ka toujou rete nan advantis paske w renmen l. Ou ka toujou rete nan advantis paske w fèt ladan l. Ou di w ap mouri advantis. Enben, nanm ou pral nan lanfè dwat Paske relijyon sa a, li pa genyen Jezi Kris ladan l, e se menm jan avèk lè katolik tou, ki se yon relijyon culte des anges, le catholicisme romain, li devlope a Wòm, avèk yon pakèt adoratè ki t ap fè sa yo rele le culte à la Vierge Marie, le culte à la Reine du ciel, ki se Astate ou Astawoth la, prèt la mete w nan yon idolatri san parèy pou w ap adore Vyèj Mari, ou pa menm batize menm, paske l batize w tou piti, se sa k fè nan legliz, nan bib katolik la, Yo retire Ak chapitre 8 vèsè 37 ladann paske yo pa vle w konnen ke pou w ka batize se kwè pou w kwè. Donk tout relijyon sa yo ce sont des religions faux prophètes, fausse prophétie ki sou tè a k ap mete moun nan erreur. Dayè le prêtre catholique il est magicien. Tout prêtre est magicien e yo menm yo fè sa yo rele la magie catholique ou magie sacrée. Se sa k fè yo ka fè egzosis, yo ka chase demon, yo ka fè anpil bagay, yo ka bay pwofesi paske lespri de fausse prophétie a ki se la reine du ciel ou reine du midi, li anndan legliz katolik la. Se li menm ki demon Jezabèl la tou, se sa k fè w wè nan Apokalips chapitre 12, li esplike nou ke apôtre Jean li fè vizyon, li wè yon dam anvlope du soleil, la lune sur ses pieds, e 12 etwal sa yo, se 12 espri de fausse prophétie. Nan Bib la, li reprezante les 12 tribus d'Israël. Dam sa ki anvlope de la lune nan, li reprezante pèp Izrayèl la. Se li l senbolize. Men katolik yo, yo menm yo di w se manman Mari. Enben, manman Mari sa a se Astarte ou Reine du ciel. Enben, 12 etwal sa yo, ou wè ki nan 12 chaplè oubyen ki nan 12 chèn ki nan kou mè legliz katolik yo, se 12 espri de fausse prophétie. Donk, ce sont des religions qui basées sur la culte des anges, sur la fausse prophétie, menm jan avèk le christianisme céleste, oubyen sa nou rele ame selès an Ayiti a, ke nou wè pwofèt Mackenson li menm, li nan vodou, li lakay ougan, tou dènyèman nou te wè l lakay yon pakèt ougan nan dans, tou de blan, kounye a nou vin wè l nan mitan yon pakèt masonlòj. Nèg yo ap chante, y ap di, Espri, espri desann. Lè y ap di, Espri, espri desann, y ap chante konsa, y ap di, men l ap desann, men l ap desann sou yo, men l ap desann sou yo. Donk, se fòs mistik la yo rele. Se sa k fè yo pran de pafen, yo kwaze l anlè, epi yo flite l nan lespas pou enèji satanik sa yo ka desann sou yo. E lè enèji satanik sa a desann sou yo, yo bay fos pwofesi, yo dedouble, yo tout bagay. Men se pa fòseman Sentespri Bondye k ap pale. Paske lè w al nan yon legliz, depi w wè pastè a oubyen pwofèt la, li gen yon grenn pwofesi pou chak moun ki la, se pa Espri de Dye, paske Espri de Dye pa fonksyone konsa. Espri de Dye pa annik vini, ou konprann, chak grenn moun ki la, l gen yon pwofesi pou li endistenkteman. Sa a se espri satanik lan k ap fonksyone. E nou te gen yon gwo pwofèt, yon gwo fo pwofèt atravè lemonn ki te rele TB Joshua, e mesye afriken yo, yo fò nan dosye sa a, nan bay pwofesi, nan jete moun atè avèk fòs mistik yo. E mesye sa yo, le pli souvan, yo nan pederasti, yo anndan lafranmasonri, yo fè pak, yo fè tout bagay, e yo genyen de kontra avèk de sirèn de mè. Donk, anndan legliz, nan afè lafwa, nan afè relijyon, tèlman genyen bagay ki pa bon, tèlman genyen trik, fòk ou fouye, fòk ou etidye pou w konnen. Dèfwa, nou menm nou anndan legliz, nou di n ap sèvi Bondye, menm Bib la nou pa li. Nou nayif pase sa w pa konnen. Nou inosan pase sa w pa konnen. Nou pa swiv lapawòl etanke tèl. Sonje ke byen ke Labib, nan Pwovèb 14 vèsè 15, li di lòm senp croit tout ce qu'on dit, mais l'homme prudent est attentif à ses pas. Se pa de moun Mackenson pa sedwi nan plede pale pastè yo mal, nan sesi, nan sela, pandansetan li menm l ap fè menm bagay la. Men nou menm nou pa wè, nou pa ouvè je nou pou nou wè se Satan ki degize an anj de limyè, selon 2 Korentyen, chapitre 11, 14. E lè Satan degize an anj de limyè, enben se bagay ki grav e ki gravman grav. Ou menm fò w gen tèt ou plase sou zepòl ou pou w ka konprann ke sa a, se pa la vwa de Dye, se fo pwofèt. E nou pral antre avè w nan Jeremi chapitre 23, le vèsè 13, kote ke le pwofèt Jeremi li t ap lite kontre lè fo pwofèt, kote ke yo t ap pran tèt pèp la, yo t ap bay pèp la tout fos pwofesi, yo t ap mete pèp la nan tout chemen, yo t ap degize an bon òm de Dye, pandansetan se te fo pwofèt yo te ye. Dans les prophètes de Samarie, je vis de l'extravagance. Ils ont prophétisé par Baal. Ils ont égaré mon peuple d'Israël. Sa se le prophète Jérémie k ap di sa. Dans les prophètes de Samarie, capitale Jérusalem, je vis de l'extravagance. Ils ont prophétisé par Baal, ils ont égaré mon peuple d'Israël. Donk, la religion de Baal, c'est la religion de franc-maçon. Se menm relijyon sa a nou wè pwofèt Mackenson antre ladann ak tout mesye franmason sa yo. Depi dan lantikite, li te kòmanse avèk Nimwòd a Babilòn. E se Babilòn sa a ki vin gen tout sa yo rele konfizyon. Se la, oke, nou vin jwenn sa yo rele debòch seksyèl, dezòd seksyèl kòmanse. Kote ke Nimwòd, li kouche pwòp manman l Semiramis, nou jwenn ensès. Donk, le démon de l'inceste, li rele Asmode. Asmode sa a, se li menm ki gran demon ensès la ki fè manman kouche a pitit, papa kouche a pitit, ki fè ke kouzen, kouzin kouche a pitit, ki fè moun yo vin nan pederasti. Donk, li anndan relijyon de Baal sa a. Se sa k fè lè yon pwofèt, yon pastè antre dan la franmasonri, ki se relijyon de Baal sa a, ki kòmanse dan lantikite, enben, ou kapab wè pastè sa yo, enben, yo kouche len ak yo lòt. Se sa k fè nou wè yon odyo ki sòti, kote ke fo pwofèt, fo pwofèt Joël Francis Tatou ap kriye paske l vin kot Marcelo Tinaze, l pa ka wè l, l ap chache l, li pa wè l. Ki kote debòch sa a yo sòti pou wè yon pastè gason, yon pwofèt gason ap kriye paske l pa wè yon pastè? Ou ta di ke moun sa yo, se moun yo k ap sèvi Bondye, se moun yo ki limyè. Men malerezman, yo dan la relijyon de Baal, ki è la franmasonri, e lè movèzespri a antre nan yo, enben l fè yo fè tout tenten. Se movèzespri sa yo ki se son des esprits de fausse prophétie ki fè w wè pastè sa yo gen pouvwa, yo gen onksyon lè yo mete men sou moun, moun ap tonbe. Ou menm ou panse se Jezi Kris. Non, se demon yo k ap fè sa. Paske chonje byen, lè demon sa yo, Jezi Kris te voye yo atè kòm un éclair. Jan l di nan Lik 10, 19, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Enben, yo te tonbe avèk tout pouvwa yo, tout pwisans yo. Enben, gen nèg, pou yo kapab fè lajan, pou yo kapab vin popilè, yo fè pak avèk espri sa yo dans des loges sataniques. E lè yo fè pak avèk espri sa yo dans des loges sataniques, yo ba yo pouvwa. Men l chanje nati yo, li chanje izaj natirèl yo. Se sa k fè, w ap wè gen yon fo pwofèt ki rele pwofèt Bèje, ki se pwofèt ame selès la tou, nou wè l desim tou li masisi. Donk, se menm jan tou, nou kapab wè Mackenson Dorilas, li menm li di ke l pa masisi, men gen lòt bagay li kapab fè, li nan debòch seksyèl, gen plizyè fanm, ou konprann sa m di w la, jwe domino, jwe kat, mesye sa yo pa gen pwoblèm, paske se menm demon sa yo ki nan yo. Donk, depi le tan de Jeremi, menm jan m ap fè l jounen jodi a, m ap lite kont fo pwofèt, kont fo ansènyeman, kont magouy anndan legliz la. Enben, pwofèt Samari yo, pwofèt Jida yo, yo te konn ap pwofetize pa Baal. Ils ont égaré mon peuple d'Israël. Lè l di pwofèt yo pwofetize pa Baal, sa vle di yo pwofetize pa la reine du ciel, yo pwofetize pa Astate, yo pwofetize pa Asmode, yo pwofetize pa espri ogou feray, dantò ke yo pran nan relijyon vodou. Paske relijyon ame selès la, se yon melanj de vodou l ye, se yon melanj de la franmasonri. Donk, lè nou rive nan Jeremi 44, vèsè 17, nou wè menm Jeremi sa a, l ap goumen ak pèp Izrayèl la pou yo tounen vin jwenn Bondye, paske yo kite pèp Izrayèl la, y ale jwenn Baal, y ale jwenn idòl Astarte sa a ki se Jezabèl la. Se li y al sèvi. E piske yo sèvi l, yo vin jwenn ke yo genyen lajan, yo vin ap byen mennen, yo gen fanm, yo gen manje. Paske demon an ba yo manje, demon an fè yo pwospere nan yon movè sans, jan ke nou kapab wè anpil franmason e fo pwofèt Mackenson toujou ap di, jan l gen lajan, jan l sesi, jan l sela. Donk, yo menm, yo vin ap fè ekstravagans e pwofèt Jeremi t al kote yo pou l te ramne yo a la repantans. Nou wè vèsè 13 la, li di, Dans les prophètes de Samarie, j'ai vu de l'extravagance. Ok, dans les prophètes de Samarie, j'ai vu de l'extravagance. Jounen jodi a, ou wè fò gen ofrann Salomon pou w peye. Jodi a, ou wè se gwo legliz, se gwo tabènak k ap fèt. Se pil ofrann, pil bò isi, bò lòt bò. Se ekstravagans sa a ki la. Men èske Bondye li mande ekstravagans sa a? Non. Se fo pwofèt sa yo ki vin ak tout ekstravagans sa yo. Mais dans les prophètes de Jérusalem, je vis des choses horribles. Dans les prophètes de Jérusalem, j'ai vu des choses horribles. Ils sont adultères, ils marchent dans le mensonge, ils fortifient les mains des méchants afin qu'aucun ne revienne de sa méchanceté. Ils sont tous à mes yeux comme Sodome et les habitants de Jérusalem comme Gomorrhe. Nan pwofèt Jerizalèm yo, ki genyen pou kapital Samari, enben, kisa nou jwenn? Non, non, nan pwofèt Jerizalèm yo, ki gen pou peyi Jida, tribi Jida, e kapital li se Jerizalèm, enben, gen anpil adiltè k ap fèt. Mesye sa yo pa respekte maryaj yo ak madanm yo. Yo bay manti. Oke, enben, kisa yo fè? Yo genyen, an kèlke sòt, kontak avèk moun ki mechan. Menm jan w wè Mackenson, li gen kontak avèk moun ki nan franmasonri, ki nan tout bagay. Afin qu'aucun ne revienne de sa méchanceté, pa gen youn ki vle tounen nan mechanste yo. Yo tankou Sodòm e Gomò, e yo gen pou yo detwi. Nan vèsè 15 lan, li di, C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel des armées sur les prophètes, Voici, je vais les nourrir d'absinthe et je leur ferai boire des eaux empoisonnées, car c'est par les prophètes de Jérusalem que l'impiété s'est répandue dans tout le pays. Donk, pwofèt sa yo, Bondye pale, l pwofetize sou yo. Yo gen pou yo bwè absent amè. Absent amè li di a, sa vle di yo gen pou yo pase de moman difisil. Yo gen pou yo pase de moman òrib. Yo gen pou yo malad. E sa k fè talè a m te di w, genyen nan pwofèt sa yo ki pran nan sida. E sida a, anvan l tiye yo, yo soufri, yo tounen zo ak po, yo pran nan movèz maladi. M ap pale w pwofèt ame selès sa yo ann Ayiti, kòm koutim. Genyen ladan yo ki mouri nan aksidan. Mwen ba w egzanp, menm fo pwofèt ki kreye l la, ki rele Samuel Billerou Ochofa a, li mouri sur la route d'Ibadan, inattendu nan aksidan. Donk, fen fo pwofèt sa yo, li pa janm bon, bon, paske yo detounen pèp Bondye a de verite a, yo bay pèp la manti, yo bay pèp la yon lòt konfyans, e yo retire pèp Bondye a du ministère de la piété, ki se sa yo rele la crainte de l'Éternel la. Lè w dans le ministère de la piété, ou gen la crainte de l'Éternel, ou pa fè adiltè, ou pa vòlè, ou pa fè sa k pa sa, ou pa bay manti. Yo menm yo retire pèp la la, yo mete pèp la nan pratik vodwès, yo mete pèp la nan pratik franmasonri, yo fè pèp la konprann ke yo ka geri l avèk tout lòt bagay ki pa vyen de Dieu, enben sa vin fè ke la colère de Dieu vin anflame. Nan vèsè 16 la, li di, Ainsi parle l'Éternel des armées, n'écoutez pas les paroles des prophètes qui vous prophétisent. Ils vous entraînent à des choses de néant. Ils disent les visions de leur cœur et non ce qui vient de la bouche de l'Éternel. Bondye di, piga nou tande pawòl pwofèt sa yo k ap pwofetize, y ap ban nou mansonj, y ap di nou bagay de neyan, bagay ki pa gen anyen de verite ladan l. Y ap ban nou vizyon, sonj ki sòti nan pwòp kè yo selon dezi yo, pou yo fè kè nou kontan, di nou ke nou pral gen bèl kay, nou pral gen bèl machin, nou pral marye, nou pral pwospere, men yo pa preche nou pou nou sòti nan peche. E menm lè nou fè yon kòb nan peche, nan adiltè, nan vòl, nan rakèt, nan dwòg, nou pote l ba yo pou yo vin konstwi gwo legliz, yo pran l. Donk, pwofèt sa yo, yo pral manje absent amè, yo pral mouri, yo pral efase sur la face de la terre. Ils disent à ceux qui me méprisent, l'Éternel a dit, vous aurez la paix. Et ils disent à tous ceux qui suivent les penchants de leur cœur, il ne vous arrivera aucun mal. Donk, tout moun k ap viv jan yo vle, k ap suiv selon jan ke yo y ap viv, selon fason pa yo, ki pa respekte lapawòl, ki pa mache selon jan Bondye mande l, yo di yo konsa, nan vwa yo ye a, pa gen okenn mal k ap rive yo. Or, c'est le contraire. Jezi Kris di tout moun ki viv andeyò de lapawòl, tout moun ki viv mal, ki pa respekte lapawòl, enben, fen w l ap vin la pèdisyon. Men yo menm yo di moun yon lòt pawòl, yo aspire moun yo, yo enspire moun yo yon fos konfyans. Poutèt sa, Bondye, Dye d'Abraham, Isaac et de Jacob la, li ap fini ak pwofèt sa yo sur la surface de la terre. Qui donc a assisté au conseil de l'Éternel pour voir, pour écouter sa parole? Alléluia. Jérémie 23, 18. Alléluia. Qui a prêté l'oreille à sa parole? Qui l'a entendue? Voici la tempête de l'Éternel. La fureur éclate. L'orage se précipite. Il fond sur la tête des méchants. La colère de l'Éternel ne se calmera pas jusqu'à ce qu'il ait accompli, exécuté les desseins de son cœur. Vous le comprendrez dans la suite des temps. Sa k ap pase yo, pwofeti sa, pwofesi sa yo. Bondye di pèp Izrayèl la, pèp Jida, pèp Samari a, ak tout fo pwofèt yo, nan bouch pwofèt Jeremi, tout sa l di la, nou gen pou nou konprann yo dans la suite des temps. Dans la suite des temps vle di, depi le tan du prophète Jérémie jisko moman ou n ap viv la la, e jiskaske Jezi Kris vin retounen. Ap toujou gen fo pwofèt, ap toujou gen fos relijyon ki leve. Nou jwenn Samuel Bileu Ochofa ki mete fos doktrin ame selès sa a. Melanj de vodou, de bib, de franmasonri e de kabal jwiv. Nou jwenn Ellen White Miller, Joseph Bath Hiram Edson, Moun sa yo mete nan lakou Etazini yo fè sa yo rele l'adventisme du septième jour. Fo pwofèt, fos pwofesi, fos relijyon. Nou jwenn Mesye Smith ki mete relijyon mòmon. Nou jwenn les Témoins de Jéhovah. Nou jwenn ankò, si nou ta prale pi lwen, les musulmans avèk Mahomè ki di ke l wè akanj Gabriyèl vin pote pwofesi ba li. Li kreye relijyon mizilman sa a, k ap mete moun dirèkteman nan lanfè, kote ke yo pa rekonèt Jezi Kris kòm Dye, yo di w Jezi Kris se yon senp pwofèt menm jan ak, menm jan avèk Mahomè. Enben, n ap di w tout fos relijyon sa yo, yo pral rive yon tan, yon lè, enben, tout moun k ap swiv yo, tout fo pwofèt yo, y ap gen yon fen ki tèrib, y ap gen yon fen ki òrib, paske Jezi Kris, li sansib pou nanm yo, li sansib pou moun yo k ap soufri. Li te mouri sur le bois infâme du Calvaire, li te fè sakrifis pou l te sove peche limanite. E Jezi Kris pa kontan lè l wè jan fo pwofèt ap leve epi y ap sedwi limanite. Fòk nou konnen ke se yon pwofesi ki ap akonpli. Sa jan l ekri nan Bib la, se konsa pou l fèt. Se sa k fè nan Matye chapit 24, li di nan dènye tan an, ils s'élèveront des faux Christ, ils s'élèveront des faux prophètes. Y ap sedwi anpil moun. Menm les élus de Dieu, y ap eseye sedwi yo. Men, celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Donk, se pou mete konfyans ou nan Jezi. Kenbe fèm nan Jezi Kris. Jan ke lapôtre Paul l'a si bien dit dans Romains 12, verset 12, Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, Dieu de toute éternité, Alpha et l'Oméga, commencement et la fin, nou beni non, nou egzalte non. Nou di w mèsi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, pou lavi ke ou ban nou chak jou. Ou pwoteje nou lè n nan dòmi, nan dòmi tankou nan je klè. Ou pa kite lavi nou pase mal. Nou di w mèsi pou sa. Pwoteje lavi nou, Seigneur Jésus, kont tout atak ènmi an nan dòmi tankou nan je klè. Fè chak moun k ap tande nou la a konprann e ke la sagesse de Dieu, l'intelligence de Dieu antre nan yo, ke yo kapab aprann, yo kapab pran des leçons de bon sens et d'instruction, comme l'a si bien dit le roi. Salomon dans le livre des Proverbes au chapitre premier. Senyè Jezi, nou konnen ke la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. La crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Se pa yon krent nan sans de pè, men se yon krent pou nou venere w, pou nou respekte w, pou nou genyen krent pou ou, Senyè, pou nou pa tonbe nan adiltè, nan peche, Senyè. Etènèl, nou mande w padon pou peche nou yo, Senyè. Etènèl, gran Dye Toupwisan, pa kite, Senyè, ènmi an antre nan nou pou nou komèt sa nou pa dwe komèt. O non de Jezikri de Nazarèt, nou mande w padon pou tout peche nou yo. W a va sanktifye, w a va geri chak moun k ap tande nou la a, o non de Jezikri de Nazarèt. E w a va pran kontwòl moun ki gen pou antre an kominikasyon avè nou, Senyè. W a va pran kontwòl yo, Senyè Jezikri de Nazarèt. Si se pa bon moun, w a va dezame yo, Senyè, par la puissance de la croix de Jésus-Christ. Nou priye w konsa. Nou pa bon, nou pa diy, nou pa gen merit ni kapasite, men nou priye w nan non Pitit ou Jezi Kris, ki vi, ki règne dans tous les siècles des siècles. Amen. Alelouya, glwa. Alelouya, dife. Alelouya, libète. Alelouya, puissance au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates chapitre 6, verset 17. N'oubliez pas de nous contacter. C'est le pasteur Jean Stevenson Condé, l'apôtre de Jésus-Christ, la, l'infatigable missionnaire, ki te pote emisyon sa pou ou, ke nanm ou beni, ke ou fòtifye e ke ou sòti nan tout manipilasyon eklezyastik e espirityèl o non de Jésus-Christ de Nazareth. Kenbe fèm, fè levanjil la. Maranata, Maranata, Jezi Kris ap retounen. Jezi Kris ap retounen vin chache moun ki fè volonte l yo. Pratike la sentete au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se dire au revoir ne veut pas dire qu'on ne peut pas se revoir. Alors on se reverra pour une émission beaucoup plus excellente que celle-ci, au nom de notre Seigneur et Sauveur, Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen et amen.